zanmi nou Pierre Charles. Jodi a la m off nan travay mwen, jodi a la m pral pote yon ti kalalou pou nou. M pral montre madanm nan kòman m anfòm anfòm nan kalalou a. Paske sa a m fè l byen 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 byen. Apre sa m swete tout bagay anfòm pou nou, m swete nou anfòm. Ebyen bon, sa m pral itilize pou m kwit kalalou m nan, kòm mwen deja m prepare vyann mwen, m deja mete epis ladan li. Sa m gen yon ti poud safran, yon ti poud piman, yon ti poud jenjanm, epi m gen jiwòf la, m gen kreson, kalalou a deja koupe, m gen magi, pat tomat, epi tout bagay la nòmal. Kounye a la m pral montre nou sa m pral fè, m ap melanje sa yo la. Melanje yo. M met sa yo yon kote. Epi kounye a la m ap, eskize mwen. De fason aske pou epis la ka byen antre anndan tout sa k ap fèt yo la, tout anndan vyann mwen, krab mwen, tout bagay mwen nèt. Pou byen melanje. Paske sa m ap fè a, se m konnen l byen. Yon ti kalalou alayisyèn, nou konprann? Sa se kalalou ayisyen, ayisyen ou ye. Yeah. Se gason ou ye. So, kalalou ayisyen m ap bay la. M ba yo, men m bon anpil, m fò anpil nan sa. Ay, jodi a la m off, m pral fè madanm nan goute menm. Nan kalalou. M pral wè sa k pral fèt la la. Ok. Bagay la m fin byen melanje tout bagay yo anfòm. La se moman m pral mete pat tomat mwen. Kot kiyè ou te gen safran? Isi. M met pat tomat mwen. Bon, mete yon bon ti kou pat tomat paske pat tomat la nan vant li, li bon anpil. Epi, brase pat tomat la. Brase pat tomat la. Apre sa, m pran lwil mwen. Bon, mwen m pa twò manje anpil lwil. M ap met kòm se kalalou li ye, paske fò l gon ti lwil kanmenm. Ok. Mete sa la. Ok. Kounye a la, m ap mete kreson an. Mete kreson mwen. Ou wè li. Mete kreson mwen, m gaye kreson an nan chodyè a. Byen gaye. De fason aske pou l ka nan tout kò li. Kounye a la, m mete, pran kalalou a. Nou wè kalalou a, kòm m te di nou, li deja rache. Tout bagay te deja fèt. Ok. So, mwen fin met kalalou mwen. Ou genlè fò wi. Oh, men nan sa m pi fò cheri. Si m pral fè madanm nan goute men an nan kalalou a. Paske chak jou li konn kwit li pou mwen, jodi a la fò m. Piske m off jodi a la fò m montre l sa m ka fè. Pa ka kite li menm sèlman ap montre mwen. Mwen m ap pran bèt. Bon, konn bagay yo cheri. Fò l wè sa m ka fè tou mezanmi. Pa ka kite se li sèlman. E m konnen m bon wi mwen nan sa. M konnen m bon nan kwit kalalou a. Konsa l ye. Ok, kounye a la m ap mete yon ti sèl. M p ap met twò anpil non, m mete yon ti sèl. Gaye li. Fason aske kalalou a ka pran yon bon ti sèl pa anndan li. Konprann? Ok. Apre sa la, mete yon ti piman vèt mwen. Epi m pran jiwòf mwen. M gaye jiwòf mwen. Mezanmi, depi atè kalalou a gou. Depi atè kalalou a kwit wi. Bon, kounye a la, m ap limen dife mwen. Epi, kouvri chodyè mwen. Byen fò. Met chodyè m sou dife. Mentnan guys, vwala, chodyè m o dife, nou wè li. Bon, nou konnen, fòk li bouyi, fòk li fè tout bagay yo, avan ke nou wè sa k pral fèt yo. Mentnan, n ap fè yon ti kanpe, n ap tounen, n ap tounen back. Ok guys, m swete nou renmen videyo a, ban m yon like, kite yon kòmantè, sa n renmen a sa n pa renmen nan videyo a, ok? Se zanmi nou Pierre Charles. An pa bliye di kòman nou konn wè Clement tranpe pa l yo, èske yo diferan, èske l pa diferan, paske chofè a di l fò, n ap pral wè èske l konn kondwi vre. Èske chofè a di m li fò, l ap debouye m. So, pou nou nan kòmantè yo, pou nou di, nou konn wè lè m fè manje pou nou di, èske se konsa nou konn tranpe mete pitit nou yo, pou nou fè ba yo, èske se konsa, paske nou wè kalalou sou chanèl la deja. Donk fò nou di, fò nou di non kalalou Pierre Charles pral fè se kalalou a magi djòdjò. Non, se kalalou a magi djòdjò li pral fè, li pa di. Hello, hello guys, nou tounen back. Nou tounen back paske kounye a la m te met yon ti dlo. nan maykwowev yon ti dlo kyèd pou m ka al kraze bagay magi a. Sa k fè m ap kraze magi a, ou konnen si m lage magi a konsa nan chodyè a, lè yon ti jan ap pran tan, ka pran tan pou l fonn. M oblije met yon ti dlo kyèd nan maykwowev epi m ka fonn yon ti jan fonn magi a. Apre sa m ka mete li nan chodyè a. Ok, n ap swiv avèk mwen guys. Ok, se konsa m fè l. Bon, se djondjon, bagay la yon ti jan di. Se konsa n ap kraze li. Byen fen. Chodyè a. Wè guys. La m pral dekouvri chodyè a pou m wè kòman kalalou m ye paske m panse li chèch. Bon, egzakteman kalalou a chèch. La la se lè pou m al vide djondjon an nan kalalou an. Se gade kalalou a byen gon bèl koulè. A m te di nou m fò anpil, n ap swiv sa la. Kalalou m gon bèl koulè guys. Yon bèl koulè. Ok, se moman pou m lage m vide djondjon an. Se kòm de se kalalou a djondjon. Ok. Ok guys, kounye a la m ap vire chodyè a, m vire chodyè a pou kalalou ka pran koulè. Ka pran koulè magi djondjon an. Nou wè sa? Ha, sa, sa fre, sa gou anpil sa, depi sou lè m wè l ap gou anpil. E se Pierre Charles ki fè l. M te di nou sa deja, m fò anpil, m bon anpil nan sa. Ok guys, nou wè sa? Kounye a la m mete l ankò. Ok. Nou wè guys. La byen frape la. La gon bèl koulè. Non sèlman l jòn, kounye a l bay yon koulè nwa paske se yon magi djondjon. Mezanmi, kou manman! Ok guys, kounye a m te kite djondjon fon ti bagay pou ka bay bagay la plis koulè. Vwala m ap met dlo ladan l. Si nou wè vwa yon ti jan soti mal, se paske m gen yon rim depi kèk jou, depi semèn pase nou tout moun nan anndan kay la te gen yon malad, nou te gen fyèv. Aktyèlman la n ap kòmanse ap pran kò nou, men vwa a poko fin bon nèt. Ok, se sa k fè nou wè vwa a pa soti byen. Ok guys. Ala aprè ala e konsa. Kounye a la. Ok, sa se yon ti pèsi. M pran ti pèsi, li lave deja, m met yon ti pèsi. Epi sa se yon piman vèt, m pike kèk grenn jiwòf ladan, nou konnen byen. M pike jiwòf epi m mete li. Se konsa. Bagay la ap byen mache la guys. M retounen back, kounye a la m pral etenn dife anba fou a, kote ke legim nan sanse deja bon. Se yo deja bon. Bon sèl sa m gon ti bagay m te mete dèyè non ke nou pa t wè se yon ti asid. Ti asid sitwon. Ok guys, se moman m ap etenn dife a. Nou wè sa k ap fèt la. Ok, m etenn dife anba kalalou a. Ok, kalalou m nan bon. N ap wè la se bèl bagay. Kalalou a klere sou konn se sou dlo ray. Ou jwenn anfòm. Ok guys. M swete nou renmen sa k fèt la, renmen videyo a, ba yon banm. Hello guys, hello guys. Mentnan, mwen bagay la fini. Legim nan nòmal. Wè la se pla ke m prepare la, wè kòman pla a byen anfòm, byen bèl. Wè la m chita devan pla m. E ou k prepare l? Oh, sa k prepare l ou menm? Mwen mete l nan veso pou m fè manje a. Mwen mete l nan veso a pou. Mwen kwit legim mwen. Ou ka toujou kwit yon ti diri blan, mwen kwit legim mwen, mwen kwit legim mwen. Ok, bagay la byen bèl, byen anfòm. M te di nou sa, m fò anpil, m fò anpil nan fè legim sa, nan kalalou a. Se yon bagay m konnen trè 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 byen. Men jodi a la m pral fè madanm nan goute l pou l wè kòman sa ye, bagay sa yo. Nou konprann? Bon m vin goute m wè. Guys, m vin goute manje a, ok? Jan chofè a pale di l fò sa, manje a gen bèl koulè, m pral wè ki gou l genyen, ok? M ap di nou, èske l gou oubyen èske l pa gou. So, mwen menm ki fè diri a pou li e mwen menm ki mete l nan veso a tou. Si nou wè l dekore l konsa, pou l pa konprann se li menm ki fè bèl dekorasyon ki bagay. E mwen ki mete l nan veso a pou li. Men se li menm ki kwit kalalou. Depi sou sa, yon sèl kiyè ou sipoze kite l li bay la bon. Pa janm konnen l bon. Fò m goute plizyè. Non, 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 depi yon sèl kiyè ou sipoze wè l bon. Bon, pa byen goute, men fwè se yon bagay ki nòmal pou la. Ala byen prepare depi atè l te kwit. Paske pa ou pa ka pa mete l nan dife, mete l nan. Men depi atè l te kwit. Bon, kalalou nan Facebook, genlè kalalou sa t ap fè. Depi atè pa m nan te kwit mwen. Daddy, you think you don't have no Band-Aid? Li bon, guys. Sa se yon ti pye poul m ap pran la, m ap remèt li manje a ba. Cheri, non, e manje a pa m manje. A e mwen k fè l, e mwen k pou m ta manje l anvan wi, bon. Bon, ok, guys. M swete nou renmen paj la, ban m yon kite yon like, yon kòmantè, abòne. Moun sa k poko abòne, abòne. Kite yon kòmantè, di sa nou renmen a sa nou pa renmen, paske mwen kwè a m pral sal tèt mwen. M pral pran gou a m wè. Ok? Guys, manje a bon. Ok guys, kenbe la. Manje a bon, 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 vrèman bon. So, m bare kamera. Fò m di nou se plizyè manje ki fèt la. Pyè Chal kwit kalalou a. Kalalou a vrèman bon, m p ap ba nou manti. Ala ti nonm fò papa. Ha. Pyè Chal kwit kalalou a, so kounye a la m pral montre nou m fè sòs pwason paske tonton m pa manje kalalou. M fè sòs pwason, m pral montre nou sòs pwason m fè pou tonton m nan paske l pa manje kalalou. Mwen e di dwèt mwen m konnen menm mwen. Men kèk masiz ou genlè ye. Depi nan vant manman m mwen m konn di dwèt. Ok. Sòs pwason m fè a.